COSAHA vle di Konbit Sosyal Asosyasyon Ayiti. An menm tan tou, gen dwa di Konbit Souveren Asosyasyon Ayiti. Paske bi travay la, premyèman, se regwoupe diferan gwoup oubyen diferan asosyasyon nan diferan pati Ayiti yo. Epi mete yon plan de travay, fè yo konprann an reyalite wòl yo antanke asosyasyon, valorize tè, valorize pwodiksyon. Epi pou valorize pwodiksyon, ou konnen fò w gen dlo. Alò ide a se jwenn kote dlo yo ye, chita avèk granmoun yo sitou, pale avèk yo, etabli pwogram devlopman sa ki se agrikilti la, paske se avèk li ki pral pèmèt nou devlope finans, devlope dyalòg, remete tè yo o travay ki kapab pèmèt jèn yo rantre nan travay tou, kreye djòb pou yo, paske lè w fin pwodui, se voye pwodui yo al vann, epi fè tout sa w kapab pou w kapab mete yon sistèm ekonomi sou pye. Ebyen, nou menm nou ede yo konprann kisa yo dwe fè antanke asosyasyon, mete pwogram edikasyon nan zòn nan atravè menm asosyasyon sa yo. Paske nou mande yo fòk yo tout gen pwogram edikasyon, fòk yo gen pwogram sante, yo pa ka jis vle fè pwodiksyon, yo pa ka jis vle ret tann ke yon moun ba yo sipò, epi yo gen tout tè sa yo, sa vle di ke manke refleksyon nan kreyativite. Alò se ede yo konprann sa. Alò fin fè tout toune sa, wè tout tè sa yo, wè granmoun yo la, wè jèn yo la, jèn ki rete nan zòn yo. Men pa gen yon tèt ansanm, tout moun ap plante yon mamit, de mamit, petèt twa, kat mamit pwa. Pi gen de tè ki kapab pran, ou konprann, 20, 30 mamit pwa. Paske yo gen kapasite tè pou sa. Epi apre sa, lè n fin òganize avèk yo nan agrikilti la, nou ka rantre nan lòt travay, kankou fè wout, men omwen n ap vin gen finans nan men nou, pou n kapab achte materyèl, pou n kapab fè wout, achte materyèl pou agrikilti, rantre nan pwogram edikasyon, refòme li, fè kontra avèk pwofesè, rantre nan pwogram sante, achte sa ke n gen de bezwen pou klinik yo ki genyen nan zòn yo. Alò, se sa ki travay la. Apre sa, konekte nou avèk frè ak sè, kreye platfòm nan pou ke fanmi nou yo ki deyò a vin gen konfyans nan nou menm. Yon platfòm ke yo ka konprann, yo ka poze kesyon, yo ka aplike, yo ka envesti. Sa ke yo konprann de laba, nou mande yo tou pataje konesans avèk nou, se pa sèlman finansman. Alò, se mete yo alèz pou ke fanmi deyò sitou reyentegre yo nan travay. Pa senpleman voye kòb Ayiti epi moun nan pa gon plan, ou pa janm mande l fè anyen. Defwa w ap gade tou, w ap gade reyalite peyi Dayiti a, ou di bon, dyaspora li koupab tou wi nan sans sa. Paske li pa enterese moun yo fè yon travay, li pa defye moun yo. Ou konprann? Se jis ede fanmi voye sa yo kapab epi sa sifi. Epi yo menm tou k al laba tou, bon nou konprann edikasyon se yon gwo bagay li ye. Ou gen dwa pati men si w pa gen yon edikasyon ki pou refòme w, se toujou menm moun ou te ye Ayiti a ki pati men ki tonbe jis ou jwenn aksè a djòb pi fasil. Kounye a w ap travay, kounye a w vin plis distrè tou. Ou konprann? Alò, manke lafwa, manke lanmou pou Ayiti a, detèminasyon an. So, sa se yon responsabilite pou nou pran. Nou pa ka kouri pou li. Alò, COSAHA, nou deside pran responsabilite sa a antre nou menm. Pa gen kouri, pa gen kache. Se kanpe epi fè travay la fonksyone. Paske pi devan, tout traka ke nou gen la yo, nou poko janm wè yon travay diferan ki fèt, swa ke l te nan politik oubyen legliz yo, oubyen sa l te ye a, oubyen ONG k ap vin sou teren an. Yo poko janm fè yon travay pou mete responsabilite nan men nou. Se toujou mete nou ap tann charite. Ebyen se sa nou pa vle. Alò nou mande tout fanmi, zanmi, jèn k ap gade, chèche konprann kijan pou fè sa bò lakay ou tou. Paske nou menm tou nou ta renmen wè w ap fè yon travay ki diferan. Alò lè w wè nou nan travay la, se konsa l ye. Alò nou salye nou, kenbe la. Men se sa COSAHA ye, se Konbit.